Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan a kilè w ap gade videyo sa a, byenvini sou chanèl Jan Kema Labèy. Ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, lè m lage yon videyo pou kapab wè l. E ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi, se gras a ou menm ki fè chanèl la ap avanse. Èske w te konnen ak telefòn nan men w lan ou kapab fè lajan? Èske w te konnen ak telefòn nan men w lan ou kapab ede yon fanmi w, yon zanmi, yon ti kouzin ou, yon nyès ou, yon fiyèl ou? Se pa sèlman kritike moun k ap fè efò e moun k ap travay di pou yo kapab avanse. Men avèk telefòn nan men w lan ou kapab fè lajan. Se sa Fednaelle vle di nou. Li ba nou yon konsèy. Èske nou vle pran l? Èske nou vle kenbe l? Èske nou vle pratike l? Èske nou vle fè avanse ansanm avè l? Ou menm, ou kapab fè yon biznis, ou kapab fè yon ti komès. Pa fòseman pou gen anpil milyon, anpil lajan pou kapab fè yon komès. Men sa li te ekri, li te pote konsèy pou nou. Li di, rien ne se découvre, il faut partir après. Anpil moun la renmen sitiyasyon sa. Mwen tou m pa rayi l non, men pwoblèm fwa ke ou gen pou li l, aplike l, pa pran premye pati a ki di rien ne se découvre. Sèlman, tanpri, m ap sipliye w ka enpòtan ak pati ki di il faut partir à temps également. Si w pa vle kouri oubyen si w pa janm vle kouri, pati a tan. A tan, se jodi a li ye pou kòmanse reflechi ak demen lendi. Jou w kòmanse tèt ou, kisa w te, kisa w fè pou m sòti nan sitiyasyon an? Pou m deside epi aji. Ou pa bezwen milyon pou aji. Asepte itilize entèlijans ou pou w kapab fè lajan. Se sa Fednaelle te di tout moun. Men ki konsèy ou kapab. Ou gen dwa gen 1000 goud nan men w, ou konvèti l an 1500 goud pou kapab fè lajan an, pou kapab avanse. Menm jan n ap kritike l la, ou menm ou se fanatik Fednaelle, ou menm ou se fanatik JS yo, chache yon aktivite pou fè, kreye yon aktivite pou fè. Lòske w fin kreye aktivite sa a, w a va chonje Fednaelle François ki te ekri yon tèks, li te ba w konsèy pou kapab fè yon biznis avèk pwòp tèt ou. Epi lè l fin ekri, lè l fin ekri konsèy sa a, kisa li fè? E l te mete non Fedna François. Pa pran tan nou timoun pou nou kritike moun ki avanse. Pito nou aji avèk tèt nou. Èske nou gen degouden? Èske nou kapab kouri a papa nou si l malad? Èske nou ka kouri avèk yon frè nou, yon sè nou si l malad? Èske n ap kapab bay paran nou premye lit sewòm nan avan ke nou rele lòt bò oubyen nou fè yon apèl, avan ke nou rele yon zanmi nou? Nou fè yon apèl, paske sa k lan men w se sa ki pa w. Se konsèy sa a Fednaelle te pote pou ou e li di w kenbe l an konsèy.